salye popilasyon ayisyèn nan nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Mwen salye tout etranje k ap koute nou nan moman sa a. Mwen salye dyaspora. Mwen salye le Père, le Fils, le Saint-Esprit ki nan lavi m nan. Bonjou, bonswa tout moun k ap koute nou nan moman sa a. Aprè midi an, se yon gran privilèj li ye pou mwen menm, pou mwen kapab vin pale avèk popilasyon ayisyèn nan. Sa fè lontan depi ke mwen pa pale. Sa fè lontan depi ke yo pa tande m. Sa fè lontan depi ke yo pa tande bouch Laura ap pale. Men, se Bondye, Mèt li, le Pè, le Pè Abraham, Pè Papa Jakòb, Papa Izrayèl, ki vivan nan syèl la, se li menm ki te mande m pou m te fè silans. Depi jiyè, mwen pa janm te pale, mwen te fin pale, mwen pa janm pale ankò. Mwen konnen gen anpil pawòl anpil k ap pale sou mwen menm. Mwen konnen gen moun ki di se mawon mwen mawon paske mwen p ap mwen p ap sa m te di m ap ye ankò. Anpil pawòl anpil. Jounalis fè pawòl sou mwen, lòt moun ap pale m mal, anpil, anpil, anpil. Men, mwen te chita, mwen te rete an silans, mwen t ap tann Mèt mwen. Mwen t ap priye, mwen t ap jene, mwen fè anpil jèn, anpil jèn. Mwen priye Bondye anpil. Maten, midi, swa, m ap priye pou pèp ayisyen. Mwen jene anpil. Ane 2022 an, m fè tout ane a ap jene. Bondye ki nan syèl la, li wè tout soufrans pèp ayisyen. E jodi a, li vin voye pale a pèp la. Paske Bondye pa konn bay manti. Bondye se yon gran Dye toupisan. Li san parèy, li mèvèye, li mizèrikòdye. Aswè a, mwen vin pale a pèp la de tout sa Bondye di m k ap pase e ki pral pase nan peyi a e atravè lemond. Avan menm ke nou kòmanse, n ap chante, e m ap chante yon chan kòm dabitid, kòm mwen toujou fè l lè m ap fè. Voici Jésus revient des cieux. Quelle joie glorieuse attente, bientôt nous le verrons des yeux. Revenir dans la nuit éclatante. Il vient bientôt, il vient bientôt, joyeux, nous acclamerons Jésus. Tenons-nous prêts, levons les yeux en haut, Jésus vient sur la nuit. Les signes des temps sur terre, sur mer, nous disent que le grand jour approche. Promesse suprême de Dieu le Père. Jésus vient bientôt, il vient bientôt. Joyeux, nous acclamerons Jésus. Tenons-nous prêts, Jésus. Tenons-nous prêts, levons les yeux en haut. Jésus vient sur la nuit. Ce doux espoir anime nos cœurs. Hâtons ce jour de fête, mon frère. Heureux le cœur où Christ demeure. Travaillons, luttons dans la prière. Il vient bientôt, il vient bientôt. Joyeux, nous acclamerons Jésus. Tenons-nous prêts, levons les yeux en haut. Jésus vient sur la nuit. Sa, Senyè, mwen vin devan twòn fas ou, Papa. Mwen vini pale pou ou menm. Mwen pa gen pawòl fasil, Senyè. Mwen pa konnen an reyalite reyèlman sa m pral di. Men m konnen, Senyè, ou deja konnen tout sa m pral di. Mwen mande w, Papa, tanpri souple, antre nan mwen menm. Pa kite m pale selon mwen menm. Pa kite m vin di zafè pa m. Pa kite m vin di sa moun ap di. Pa kite, Senyè Dye, m vin di sa moun di m di. Men se sa ou menm ou mete nan lespri m, nan kè m pou mwen di, nan bouch mwen pou mwen di. Papa, tanpri avèk mwen. Seigneur Dieu, kanpe nan sa ke n ap fè a, Seigneur Dieu. Tout sa ke m pral di, mwen mande w asiste m. Paske pèp la bezwen tande yon pawòl ki soti nan bouch ou, Seigneur. Pèp la bezwen tande vwa w. Pèp la bezwen jwenn, tande ki sa w ap di pou yo, ki solisyon, ki soulajman ou pral. Gen pitye pou pèp ayisyen. Nou priye w konsa, Papa. Se paske nou merite sa, ni nou bon, ni nou diy. Men nou priye w avèk konfyans nan non Jezi, Pitit ou ki viv, ki renye au siècle des siècles. Amen. Wi, nou ap kòmanse pale avèk pèp la. Nou gen plis bagay pou nou di. Nou espere ke Bondye ap prè ba nou chans pou nou kapab di tout sa ke nou gen pou nou di. Kapab di tout sa ke nou gen pou nou di. Premye bagay, premye bagay, pèp ayisyen, nou ap gen pou nou pale, nou vin pale, pèp ayisyen, nou ap gen pou nou pale, nou vin pale, nou gen 7 pwen pou nou devlope. E premye bagay, se ke n ap pale, n ap fon ti pale avèk pèp la. Answit, nou pral pale de chèf ki nan tèt peyi a, Mesye Premye Minis Ariel Henry. Twazyèmman, nou pral pale avèk kominote entènasyonal la. Katriyèmman, n ap pale avèk politisyen mèsenè yo. Senkyèmman, n ap pale de pwofèt k ap pote mesaj yo. Sizyèmman, m ap gen pou m pale de pwomès Bondye sou lavi m. E setyèmman, m ap prezante chat peyi an, pwogram peyi an, plan peyi an, kòman peyi an pral dirije. Pèp ayisyen, mwen menm mwen pa pale souvan. Paske mwen pa moun rezo sosyo. Mwen se yon sèvant Bondye ki la pou m pote mesaj Bondye lè l ban m pote mesaj. Paske mwen p ap fè anyen selon mwen menm. Mwen p ap fè anyen pou tèt pa m. Men tout sa m ap fè se pou Bondye ke m ap fè. Se lè Bondye mande m pale, m pale. Lè l pa di m pale, m pa pale. Menm lè anpil moun ap fè difamasyon, ap fè entèvyou sou mwen, jounalis ap fè videyo sou mwen, y ap pale sou mwen, yo di tout sòt de bagay sou mwen. Maten an, eskize, aprè midi an, Bondye vin pote repons pou yo menm. Laura pa nan mawon. Menm nan. Ak konfyans li. Pèp ayisyen, Bondye voye pale avè. Moun ap mouri. San ap koule tribò babò. Lajan ap monte au jour le jour. Mache a ap monte au jour le jour. Chak jou l ap monte plis. Grangou, tou nu, moun ap sove, kite kay yo nan lari, kay ap boule, y ap boule moun. Chak jou y ap tiye moun. Bandi fin pran peyi a. Polisye mete ansanm avèk bandi ap touye pèp ayisyen. Politisyen yo menm, yo kenbe peyi a, y ap peze pèp la anba men yo. Wè tout bagay sa yo. E gen yon sèl bagay ki fè tout bagay sa yo. Se paske peyi a vann avèk dyab, avèk Satan, avèk Lisifè, avèk le serpent ancien. Men, pèp ayisyen, Bondye voye fè n konnen, lè a rive, pouvwa Satan pral fini. E pa pral fini, pouvwa Satan fini. Se sa k fè tout bagay sa yo ap pase. E tout bagay sa yo. Li montre, fò l montre ke se pouvwa Satan k ap fini. Pa gen jou, pa gen tan ankò. Kontra dyab la fini, kontra latè fini. Mwen konnen mwen menm mwen soufri anpil, anpil, anpil. Mwen priye anpil pou peyi Dayiti. Mwen priye anpil pou pèp ayisyen. Mwen priye anpil pou tèt pa m. Paske m konnen mwen se yon moun ki imilye. Yo pa ban m valè. Gade mwen. Paske yo di se yon fanm sòt ke mwen ye. Men Jezi konnen m la. Pèp ayisyen, Bondye voye fè nou konnen mizè yo pral fini. Doulè yo pral fini. Kalamite yo pral fini. E touman yo pral fini. Prizon, prizon, anprizònman yo pral fini. Pa gen jou ankò, pa gen tan ankò. Men, Bondye kite tout bagay sa yo pase, se paske gouvènman nan pral rive. Gen moun li pap kite nan gouvèneman nan. Gen moun fò l dezapwouve yo pou l ka, paske yo pap ka patisipe nan gouvènman nan e yo pap ka rete la ankò paske jou a rive pou Bondye delivre Ayiti, pou Bondye libere Ayiti. E mwen te gen pou m te depi chak jou m ta mande Bondye kilè pou m pale, kilè pou m pale. Se konsa, Bondye vin ban m yon mesaj. N ap gade pou nou wè, e mwen vle ale osi rapid paske mwen vle ale osi rapid paske Ezekyèl 12 ap pale de sitiyasyon k ap pase nan moman la. N ap pran egzanp Kafoufèy. Bandi rantre Ravin Pistach, yo pran komisarya e yo kòmanse ap tire, e pèp la gen k antre anba kabann, epi se konsa lè yo pa ka sipòte genyen ki sove, ki al kache nan raje, e mwen t ap gade kote ke a timoun, ti bebe, men manje, yo di yo pa janm, yo fè jounen yo pa janm manje, yo pa konn kijan, si se la y ap dòmi. Ebyen, a rad sou kò yo, yo pati. Ebyen, si w al gade nan Ezekyèl chapit 12, w ap wè Bondye te fè pwofèt Ezekyèl aji konsa. Li t ap mande Ezekyèl se pou l sòti devan pèp la, montre pèp la ke l ap sòti. Epi, nan aswè, epi li montre yo, li retounen, epi y al ale, e nan aswè li repran pakèt li ankò kote l te sòti ale a, li pran pakèt li, epi li retounen devan je yo, devan je yo ankò, avèk menm pakèt la, epi nan menm aswè a, li pete miray la, li fè yon tou, li pèse yon tou, li fè nan miray la, epi l sòti, l ale ak pakèt li. Bondye di pèp la ap mande w, poukisa w fè sa? Poukisa w leve, ou sòti, aprè ou tounen nan menm ankò, epi aprè sa, ou pèse twou nan miray lan w ale? Bondye di Ezekyèl, wa di yo konsa, menm jan w fè sa, se konsa sa pral rive yo tou. Pèp la fè twòp bagay nan zye Bondye, twòp mechanste, yo sèvi zidòl twòp, yo touye moun twòp, yo fè twòp mal nan peyi a. E sa ki pi an orè, Bondye pi an orè avèk li, se zidòl la. Se dyab ke y ap sèvi. Tout peyi a nèt! Kit moun nan legliz, kit moun nan pa legliz, l ap sèvi Satan. Epi Bondye di, se konsa yo pral nan kouri tou. Ebyen, nan tan pa Ezekyèl la, se te konsa tan pa l la te ye, e se menm pèp sa nou ye, nou se desandan Izrayèl. Ebyen, nan tan pa m nan, an 2012, se konsa Bondye te fè mari m, mwen a mari m leve, pandan n ap mache nan misyon ak de timoun, nan misyon, ebyen li di nou antre nan nò. Li di nou nou pral fè misyon nan nò, men a pye. A pye. Senyè a fè nou fè prèske 1 an, 8 a 9 mwa ap mache a pye nan ane 2012 lan. Monte e monte mòn, desann mòn, e ale nan, e ale de vil an vil, depatman a depatman, ap mache a de timoun. Gen youn ki te lekòl, lè Bondye di nou pou nou al nan misyon, nou soti lekòl. Nou soti, nou retire, eskize, nou retire timoun nan lekòl pou nou mache ansanm avèk li, gen k mande nou nan lari an, poukisa n retire timoun nan lekòl? Enben, se menm jan tou yo te mande, se menm jan tou yo te mande Ezekyèl poukisa l fè sa l fè a. Nou ka li l. Epi mwen menm mwen te konn di anpil fwa, mwen te konn di konsa ke sa, mwen te konn, mwen menm, mwen te konn di sa nou wè ki pase, nou wè mwen menm k ap sèvi Bondye, Bondye fè m mache avè a pye. Konsa mwen avèk mari m, pitit mwen sou mwen, bebe, m te gen yon bebe 8 mwa. Ebyen, pèp sa se konsa Bondye pral fè yo tou, gon tan k ap rive, se konsa Bondye pral fè yo mache. E menm Bib lan di sa, yo pral soti nan nò al nan sid, pral nan lwès, al nan lès pou y al dèyè yon bout pawòl ki soti nan bouch Bondye, yo p ap jwenn sa. Se lè gran malè m konn ap anonse a ap rive. Senk malè, van, tanpèt, tranblemanntè, dife, inondasyon. Ebyen, Bondye, se sa l ap fè, se sa l fè jounen jodi a. Ane 2022 a, moun kouri a pakèt, moun kouri a pakèt. Moun kouri a pakèt. Nan Matisan, moun leve kite lakay yo. Nan Laplèn, moun leve kite lakay yo ap kouri al an pwovens. Men kounye a, se Kafou Fèy, moun ap leve kouri pati a rad sou kò yo, a timoun nan men yo. Ebyen, Letènèl, se li menm k ap aji. Se li menm k ap aji. Pa gen jou ankò, pa gen tan ankò pou Bondye fè mèvèy. Pèp ayisyen, Bondye se li k ap aji. Se li k ap aji atravè mond lan. Tout sa k ap fèt yo, se Bondye k ap fè yo. Pou l ka delivre Ayiti. Paske mechan yo kenbe Ayiti nan men yo twòp. Yo pa tande twòp. Mwen te voye di yo konsa, Bondye fè anpil bagay. Bondye voye 12 janvye. Bondye fè tranbleman de tè 12 janvye yo pa tande. Li fè tranbleman 14 out, yo pa tande. Li voye maladi choukoun, yo pa tande. Li voye maladi kowonaviris, yo pa tande. Tout sa Bondye fè, yo pa tande. Ebyen, Bondye vini. Dènyèman, mwen te fè yon emisyon, mwen te di, pou Bondye ka fè sa l gen pou l fè, e de zevènman ke li pral fè. E m di, gen de moun Bondye te voye m di, ki pral mouri, gen k mouri deja, e gen k ap mouri toujou. E sa m te di, m te fè emisyon sa, 17 me. Alò, Bondye se li menm k ap aji sou Ayiti pou l ka delivre l. Lè l pral jou, se lè a l pi fè nwa. Bondye di nan pawòl li, li chatye moun li renmen. Anpil moun konnen Bondye pa renmen Ayiti, epoutan se Ayiti ki nan zye Bondye. Bondye di li p ap janm lage pèp li an, li p ap bliye pèp li an. Se Ayiti Bondye renmen. Pèp ayisyen, jou a rive pou delivre. Jou a rive pou delivre. Men se sa k fè Bondye fè bagay yo vin pi rèd konsa. Se sa k fè Bondye bagay fè vin pi di konsa. Nan emisyon sa 17 me a mwen te di konsa, pral e nan ap gen pa janm gen de revolisyon oubyen liberasyon san pa gen san koule. Mwen te di ap gen anpil san koule e nan evènman Bondye pral fè yo pou Bondye ka delivre Ayiti. Ebyen se sa k ap pase la a. Jou a rive pou Bondye delivre Ayiti. Jou a rive pou Bondye libere Ayiti. Se sa k fè li fè tout bagay sa yo. E Bondye pa konn bay manti. Piske l te, li gen yon pwomès ke l te predi nan Bib lan, e l chwazi yon fanm pou l akonpli l sou lavi l, li p ap bay manti. Lòm kapab bay manti. Mwen menm mwen te kapab bay manti e m pa gen dwa pou m bay manti paske Bib lan di tout moun k ap bay manti se pitit dyab la yo ye. E Jan 8 44. Men Bondye pa janm bay manti. Sa l di, l ap fè l. Sa l di pou l fè, l ap fè l. Alò, pèp ayisyen, mwen konnen Senyè a voye fè nou konnen li wè tout soufrans nou. Se Satan le dyab ki rayi nou, E l itilize yon bann mechan pou kapab fini avèk nou, pou kapab fini avèk peyi a. Men Bondye di, li p ap kite pèp li a peri. Ayiti p ap peri, Ayiti p ap fini. O non de Jezi de Nazarèt. Ebyen, nan Apokalips 12 lan, nan, ekskize m, nan Ezekyèl 12 lan, w ape wè kote ke Bondye te di Ezekyèl, menm jan l fè l kouri pran pakèt li ale, pran pakèt li tounen pèse miray la, e konsa pèp la pral kouri pran pakèt yo. Kouri, yo p ap pasi pala, yo p ap konn kote, yo p ap konn, yo p ap konn kote yo prale a menm. Yo pa konn kote y ap, gen kote y ap, yo pa konn kote yo prale, gen kote y ap rive, menm lang kote moun yo pale yo p ap konprann menm. Alò m fè ti pale sa avèk nou pou nou konnen kisa Bondye pral fè ansanm avèk Ayiti. Lè a rive, tout bagay pral chanje. Ariel, dezyèmman, se pou mesye premye minis Ariel Henry. Mwen te pot pwofesi pou li deja. Gen moun, gen anpil moun apre ke m fin pote pwofesi, ke Senyè a te di m, depi fevriye m ap anonse l, ke mesye sa a gen pou l mouri. Mwen te pran egzanp, lè Bondye ta pral mete David kòm wa, ebyen se Sayil ki te wa, ebyen fòk Sayil te mouri pou David te kapab wa. Epi Sayil te vin mouri. Men David pa t ko wa toujou. Li t ap dirije sèlman pati Izrayèl la, men li pa t ko gouvène tout Izrayèl antyèman, Jerizalèm enkli ansanm avèk Izrayèl. Se lòske Abnè, ki se te premye minis David fin, premye minis Sayil fin mouri, se lè a, se konsa, yo, pèp la met ansanm, y ale a Jerizalèm, y al chache David. Yo mete l sou palè wayal la pou l dirije tout Izrayèl nèt. Ebyen, mwen te di se konsa, Prezidan Jovenel Moïse fin mouri, Letènèl te voye di sa. Ebyen, kounyeya, rete Premye Minis Ariel Henry. Mwen kwè yo te mande m ki jou l ap mouri oubyen ki kòman, m pa sonje. Men mwen te di, mwen pa konnen ki lè l ap mouri, men l pa lwen. Ebyen, Bondye, li montre m ki jan sa pral ye, sa pral fini pou li. Li montre m ki jan sa pral fini pou li. Mwen te pote yon mesaj pou li kote m te li nan Ezekyèl chapit 29. Mwen te di ki jan Bondye di l pral ye. Pawòl li yo, diskou li yo, se anba tè li pral di yo. Se nan pousyè li pral pale yo. Men kounye a, sa vle di sa se lanmò a, lè l mouri. Men kounye a, men ki kote Bondye di ke li pral mouri. Sa a, m ap li l. Ezekyèl chapit 12, vèsè 9, Senyè a pale ak pwofèt la, li di l, Nonm o, lè moun pèp Izrayèl yo, move ras moun tèt di sa yo, va mande w sa w ap fè la, w a di yo, Men mesaj Seyè Bondye sèl Mèt la voye ba yo. Mesaj sa a se va yon avètisman pou chèf lavil Jerizalèm lan ansanm ak pou tout pèp Izrayèl la, Izrayèl ki rete nan lavil la. W a di yo, W a di yo tout sa ou te fè a. Se tankou yon avètisman pou sa ki pral rive yo. Yo pral fè yo prizonye, y ap depòte yo. Chèf k ap gouvène yo a pral mete pakèt li sou zepòl li nan fènwa. L ap chape kò l nan yon twou y a fè nan miray la pou li. L ap bouche figi l pou yo pa rekonèt li. Li pa menm wè kote l ap mete pye l. W ap voye, m ap voye privye mwen dèyè l. Men, m ap voye privye mwen dèyè l. M ap pran l ladan l. Lèfini, m ap mennen l lavil Babilòn, nan peyi moun Kalde yo. Men l ap mouri nan peyi sa a, san li pap janm wè l ak je l. M ap gaye tout moun ki te avè l yo, gad pèsonèl li yo ak tout sòlda li yo. Y ap pran kouri nan tout direksyon, men m ap mete lènmi kouri dèyè yo pou touye yo. Lè m a fin gaye yo nan mitan lòt nasyon, lè m a fin simaye yo nan divès peyi etranje, lè sa a, y a konnen se mwen menm ki Seyè a. Men, m ap kite detwa ladan yo chape. Yo p ap touye yo nan lagè, yo p ap mouri nan grangou, ni anba move maladi. Konsa, lè y a nan mitan lòt nasyon yo, y a rakonte jan yo te fè bagay ki derespektan, y a konnen se mwen menm ki Seyè a. Seyè a pale avè m ankò, li di. Men sa Bondye pral fè avèk mesye sa ki nan peyi a, k ap fini avèk pèp la, k ap fin fè pèp la mouri, k ap fin tiye pèp la, k ap fin kraze peyi a nèt la. Men sa Bondye pral fè l. Menm jan Bondye te di Ezekyèl, pati, pran pakèt ou, soti. Epi pandan w rive kote w rive a, re nan nwit lan, fè tout pèp la wè ankò, leve w, deplase ankò, epi ale, pèse yon miray, pase nan miray lan soti. Ebyen se konsa, bon, e mesye sa a, li pral deplase. Li pral rive yon moman, li p ap konn sa pou li fè. Epi, nan fènwa, l ap kreye yon mwayen pou l deplase. E Bondye ap lage lènmi dèyè l. E lè Bondye lage lènmi dèyè l, l ap fè l pran, l ap fè l pran nan sa l lage dèyè l la. Lènmi sa yo ap pran l. Yo pral avè l a Babilòn. Babilòn sa nan tan kounye a, se Etazini. Yo pral pran y al avè l. Pawòl la di w, menm kote l va rive a, li p ap menm wè peyi kote l rive a. Sa vle di yo pral mete l yon kote. Lè yo fin pran l, yo pral mete l yon kote, epi se la l a mouri. Men ki sa Bondye di. Pou pèp la ka delivre. Poukisa? Paske Lesenyè te voye m di l pral mouri. E l konn sa. E malgre l konnen sa, li fè pèp la pase tray anpil. Jounen jodi a, gen anpil nan pèp la k ap mouri grangou. Gen timoun k ap mouri grangou. Soufrans nan peyi a tribòbabò. Doulè patou. Malere yo se yo k ap pèdi. Manman ap pèdi pitit yo. Jèn ti demwazèl ap mouri, y ap voye, li koz pèp la, y ap voye pèp la nan manifestasyon al mouri. Li monte gaz, li vin ap bay pèp la manti, li bay pèp la manti, li bay pèp la manti, li bay pèp la manti. Malgre tout presyon pèp la fè, malgre tout manifestasyon pèp la fè, sa pa janm konsyantize l, li pa janm pran konsyans. Li tankou yon moun menm lè l se moun, men l pa moun vrèman. Ebyen, Letènèl pral aji avè l kounye a. Li pa pran konsyans, li pa konn afè manman, li pa konn afè pitit, li pa konn afè fanm ansent, li pa konn afè moun k ap alete moun, timoun. Li pa konn doulè pèp la. Lajan, mezanmi jounen jodi a, ann di lajan 142 goud pou yon dola ameriken, e gen ayisyen ki pa janm touche, ki pa janm touche a men yo menm yon grenn dola ameriken. Gen ayisyen nan peyi a la ki pa janm touche menm yon grenn dola ameriken. Epi kounye a pou chak jou pou yon lajan ap monte, lajan ap monte, lè w antre nan yon magazen, se an ameriken tout magazen vann. Ebyen, men sa Letènèl pral fè avè l. Wi, m di l ap mouri, men m pa t konnen si l pa t ap mouri Ayiti. M pa t konnen, m pa t konn ni ki jou l ap mouri, ni ki, ni, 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 e, e m pa t konnen si se pa Ayiti l t ap mouri. Men Letènèl pa t janm kite m pale, paske l te gen mesaj sa a pou l ban m, li voye l ban mwen, li pase pa kanal yon sèvant de Dye, li voye l ban mwen. E lè m esplike sèvant lan pasaj lan, e Bondye fè m konnen se pou mwen l voye pasaj la, ebyen, men ni Bondye pral fè lènmi l yo, moun li panse k byen avè l yo, moun k ap mennen l yo, moun k ap pran tèt li yo, k ap di l pou l kraze Ayiti a, paske tout nasyon daprè Labib, daprè Miche chapit 4 lan, Si w li depi vèsè 5 a, si w ta li depi vèsè 4 a kontinye, w ap wè kote ke, w ap wè kote ke tout nasyon met ansanm, bi yo se pou detwi lavil Jerizalèm. Se pou fini avèk lavil Jerizalèm ki se antyèman se Ayiti. Kapital la se Pòtoprens, men se Ayiti antyèman. Ebyen, moun li panse ki renmen n yo, moun li panse ki zanmi n yo, moun li panse ki se patenè li yo, ebyen moun sa yo Bondye pral itilize yo, se yo menm ankò Bondye pral itilize yo pou kapab fini ansanm avèk li. Kisa l di? Li pral chèf k ap gouvène yo a pral mete pakèt li sou zepòl li. Li pa la toujou? Li di, M ap voye pou, lèfini, m ap mennen l lavil Babilòn nan peyi moun Kalde yo, men l ap mouri nan peyi an. M ap gaye tout moun ki avè l yo. Ki sa w wè Letènèl fè? Letènèl kòmanse gaye moun ki avè l yo avan. M ap gaye moun ki avè l yo. Ebyen w pa wè akwolit li yo, ki sa Bondye kòmanse fè yo? Bondye kòmanse fè menm lènmi yo te panse k te avè yo, k te renmen yo a, li kòmanse fè, li fè yo koupe viza yo. Li kòmanse fè yo pran byen yo. Se pa yo menm ki fè sa, se èt siprèm nan k ap pase lènmi yo lòd pou yo aji pou Bondye ka delivre peyi sa a. Li di l pral gaye tout lènmi l yo. Li pral gaye tout lènmi l yo. Paske lènmi, moun sa yo ki avèk li a, moun sa yo p ap ka nan gouvènman Bondye a, paske yo mechan twòp, yo fè twòp bagay mal nan peyi a. Yo fini avèk pèp la twòp. Yo peze souse pèp la twòp. Ebyen, Bondye p ap kite yo. Li kòmanse fè ènmi an ap imilye yo, ap dezapwouve yo, ap avili yo avan. Sa se pou mesye Ariel Henry. Le Seigneur vrèman banm mesaj lan, se pa Ayiti lap mouri. Le Seigneur pral fè, men pawòl la ekri la, Bondye chak fwa m vle pale li dim non, chak fwa m vle pale li dim non, e lèl fin banm mesaj sa, se lè a li di mwen ka pale. Se lè a li di mwen ka pale. M sonje m te di sa, m te di sa pou prezidan Jovenel Moïse lè m t ap pote mesaj lan premye, nan premye medya m te pote l la, mwen te di, lè l ap pral mouri an, swa chèf leta ameriken an vin pran l, oubyen l mouri Ayiti. Ebyen se Ayiti li menm li te mouri. Ebyen sa m te di a, ebyen sa se pou mesye sa l pral fèt. Paske pral rive moman, lè Bondye ap rive, pa gen moun k ap ka anpeche sa, epi Bondye se pran l ap pran l. Paske l tankou, li, Bondye fè m wè l tankou yon farawon. Bondye montre m li tankou yon farawon. Ebyen lè farawon pa t vle lage pèp la, kisa Bondye te fè? Malgre Bondye fè 10 mirak devan l ak Mo, 9 mirak devan l avèk Moyiz, li pa t janm kwè, chak fwa Bondye fè yon mirak atravè Moyiz, li fè tou. Ebyen dizyèm nan, li pa t ka sipòte, li te oblije lage pèp la. Ebyen pral rive yon moman, sa Bondye pral fè la, li pral aji la, ebyen li pral pi rèd. Ah epi misye pap konn sa poul fè ebyen lap kouri epi enmi yo menm enmi yo menm ap vin prann jan pawòl la di a. Sa se dezyèm nan. Twazyèm nan ki se kominote entènasyonal. Wi. Kounye a se pou enmi yo, pou lòt nasyon yo map pale. Anpil rimè atravè ke li te mande pou kominote entènasyonal vin ede l nan peyi a. Men piske lè a rive pou pèp la libere, ebyen Bondye bay pèp la otorite pou yo leve kanpe, manifeste di non yo pa dakò, yo pa dakò, yo pa dakò pou blan antre nan peyi a. Wi depi lontan wi pèp la te konn manifeste, di yo pa dakò pou blan antre nan peyi a, men èske blan te konn okipe yo? Èske blan te konn okipe, èske l pa t konn antre ak gwo ponyèt? Men piske lè a rive pou Ayiti libere, ebyen blan an fè mea culpa, li pa ka antre. Si se te lontan, si pwisans dyab la pa t fini, blan an pa t ap okipe yo, blan an t ap antre, Ameriken t ap antre deja nan peyi a. Lè l te mande pou Ameriken te, pou kominote entènasyonal vin ede l. Ebyen se pouvwa Bondye bay pèp la ki fè pèp la pale e vwa pèp la rive kote yo, yo pa ka antre. Lè yo wè, lè gran pwisans lan ki an tèt la wè l pa ka antre, l mande Kanada pou l antre. Lè Kanada wè kounye a l pa ka antre, ebyen li mande mesye a pou l demisyone. Se pouvwa Bondye k ap manifeste. Ebyen, kominote entènasyonal la, aprè midi an, Marie Sony Laura Senatus vin pale avè w. Gen anp Ayisyen konnen ke wi, gen yon fòs militè ki ka antre nan peyi a. Wi, pou vin okipe peyi a. Non! Fòs militè pap antre nan peyi a pou vin okipe peyi a paske pouvwa lisifè fini, pouvwa dyab fini. Blan pap, Bondye pap kite blan vin okipe nou ankò paske lè delivrans nou rive, esklavaj pèp ayisyen fini. Lè blan tap rantre nan peyi a, se paske nou te ankò anba esklavaj akoz de peche nou, akoz de krim nou, akoz de mechanste nou, akoz de zidòl ke nap sèvi, Bondye te toupizi nou, li mete nou anba elmi pou elmi rann nou esklav. Men kounye a esklavaj fini. Blan pap rantre nan peyi a, pap ka voye fòs ame nan peyi a ankò paske lagè pral fini se sa Miche chapit 4 vèsè 1 a jiska 9 lè w li l w ap wè lagè pral fini menm si w ès kisa w wè zam fè pou peyi a dat zam ap itilize nan peyi a kisa zam fè Mwen menm, zam pa m se lapriyè, zam pa m se aktivite pou Senyè a, zam pa m se la parole de Dieu, zam pa m se le la crainte de Dieu, la justice de Dieu. Epi Bondye ban m pous pwisans, otorite selès, otorite Sentespri anndan m, e avèk li m konnen Bondye pral delivre Ayiti. Ebyen blan pa blan amerik kit se ameriken kit se kanadyen kit se fransè nou pap ka antre avèk fòs militè nan peyi a men kòman Yon fòs etranjè ka rantre nan peyi a. Bondye se pawòl la ki di sa. Mwen pap m pap gentan li tout pasaj yo. Eske nou pa konnen ke Ezayi 61 ki sa l di? Oh, ban m wè si m gentan li yon grenn vèsè oubyen de grenn nan Ezayi chapit 61. Ki sa li di? Ezayi chapit 61. Mwen vle pou pèp ayisyen tande. Se Bondye k ap bay enmi an lòd pou l antre ann Ayiti. Men ki sa l ap vin fè? L ap vin ede peyi a, l ap vin ede peyi a devlope. Ok? L ap vin ede peyi a devlope paske se Jezi Kris ki pral gouvène. Se gouvènman a Kris ki pral genyen. L ap vin ede peyi a pou l devlope. Anpil bagay pral chanje nan peyi a, men se menm yo menm nan Bondye pral itilize pou fè devlòpman sa yo. Ezayi 61. Si m ta ka jwenn yon grenn vèsè. Ok. Eskize mwen. Nan vèsè 4 la, nan vèsè 3, bon m kontinye, bon m kòmanse, kontinye nan vèsè 3, li di, pou m, li voye m ankouraje tout moun, depi nan vèsè 2 a, li voye m ankouraje tout moun ki nan lafliksyon, Pou bay moun mòn Siyon ki nan lafliksyon yo kè kontan nan plas lapenn yo, kontantman nan plas kè sere yo. M ap mete nan bouch yo chante remèsiman nan plas chante plenyen. Yo pral grandi tankou pyebwa nan jaden Seyè a plante ak men l. Yo tout pral fè sa ki dwat devan Bondye. Tout moun ka fè lwanj bèl pouvwa li. Yo gen pou yo rebati sou anplasman vye lavil yo. Y a repare kay moun ki te abandone depi lontan. Y a rebati lavil ki fin kraze yo, kay ki fin tounen mazi depi lontan yo. Se moun lòt nasyon ki va pran swen mouton nou yo, se moun vini ki va travay jaden nou yo, ki va okipe jaden nou yo. Men nou menm, y a rele nou prèt Senyè a. Wi, y a rele nou sèvitè Bondye yo. N a jwi richès lòt nasyon yo. Tout bèl bagay lakay yo, se pou nou y a ye. Kote yo te konn fè nou wont, se sou tèt y a pote nou. Kote yo te konn pase nou nan rizib, y a fè gwo fèt pou nou. N a rete nan peyi nou, richès nou va double. Oke? Pèp ayisyen, blan ap rantre nan peyi an pou vin pran swen pèp Bondye a. Nou tande? Se yo ki va rebati miray nou yo. Kay ki te fin tounen mazi, sa vle di kay ki kraze, ki pa janm rekonstwi. Nou sonje 12 janvye jiska prezan gen kay ki pa janm rekonstwi. Se yo ki va rebati yo pou nou, se yo ki va travay jaden nou yo. Bondye ap fè blan antre nan peyi pou vin fè jaden ba nou, pou vin pote, vin ak bon pwodui pou yo pou mete nan tè nou ki fètil pou vin pou lakay nou fètilize. Ok? Se sa yo pral fè. Li di, se yo ki va pran swen mouton nou yo, se yo ki pral pran swen mouton nou yo. Se sa yo pral fè. Li di kote yo te konn fè nou wont, eben, se leve y a leve nou. N a soti nan wonte. Se sa k pral rive pou nou. Èske w pa konnen depi blan antre vin okipe w, ebyen ou toujou dan lawont, vin tankou m ta di w vin avèk fòs militè e w ap toujou nan lawont, ebyen non, se pa sa y ap vin fè. Se pa sa y ap vin fè. Se sa mwen di yo. Tande? Kominote entènasyonal la, Bondye pale avè w. Wi! M ape di nou ankò. Kanada, Lafrans, Ameriken, lè a rive. Sa Bondye ba w lòd pou vin fè pou Ayiti a, se pou vin delivre Ayiti. Vin nwi pou devlòpman Ayiti. Tankou wè la kòman n ap pase tray pou gaz, ebyen nou genyen, lakay nou genyen. Lakay nou gen gaz. Ok? Lakay nou gen gaz akoz nou anba esklavaj, nou pa ka jwenn li. Nou pa ka kòmsi m ta di w, kòman m ta di sa, jwenn opòtinite pou nou jwenn gaz sa a, kote ke Bondye li menm natirèlman, li ba nou l nan tè nou an. Ebyen, Bondye pral itilize lòt nasyon pou vin chèche l ba nou, pou vin fouye l ba nou, pou nou jwenn li. Kote nou p ap bezwen se nan lòt nasyon pou nou jwenn gaz la ankò. Se sa wi, Bondye pral fè blan vini. Vin fè, pral fè l vin plante, vin pote danre ba nou pou tout tè nou yo gen bon manje ladan yo. Li pral fè blan pote de bagay pou bati kay pou pèp la. De materyèl pou bati kay pou pèp la, de machin agrikòl pou travay latè pou pèp la ka jwenn manje pou yo manje, pou yo byen, pou yo an repo, pou yo kontan nan peyi yo. Tande? Se sa Bondye mande ou menm Kanada, ou menm Lafrans, Kanada, Etazini. Men sa m ap di nou. Mwen pa konn ki peyi egzak Bondye pral voye, tankou ki peyi egzak li pral voye, oubyen ki wa, ki chèf la pral voye vini nan kominote entènasyonal lan pou ede Ayiti a, egzat. Tankou wa Cyrus, m pa ka di w ki peyi egzat. Men se sa Ezayi 61 di an ki pral mete an aplikasyon. Se konsa y ap vini, tande. Poukisa ankò Bondye pral voye chèf otorite entènasyonal vini? Se pou fanm pitit Bondye, Bondye chwazi ke l pral mete a. Pou vin mete l. E pa pou vin ba l lòd non. E pa pou vin ba l kòmandman non, menm jan l ap bay Ariel lòd konsa non. Travay pou yo non. Non, pou vin mete l pou Bondye, sa vle di Bondye ap konsidere chèf sa a, k ap pral vini sa a, otorite sa a, k ap pral vini sa a, Bondye ap konsidere l kòm wa Siris, kòm sèvitè l, Bondye pral pase lòd pou l fè sa l gen pou l fè a. Avèk pitit fi Bondye an, talè ke m ap gen pou pale klè sou sa. Ok? Men sa Letènèl di w. Si w pa fè l jan Bondye mande w la, li voye di w, sonje l te voye yon pinga ba ou menm, espesyalman Babilòn, Etazini. Ou menm espesyalman tèt la, tèt lemond, grand pwisans lan. Bondye voye di w konsa, sonje l te ba w yon pinga, yon avètisman, sonje l te fè yon loray tonbe sou tèt Mezon Blanch, li pa ta rive tonbe sou tèt li, men l te prèske touche l. Kwak sa te gen dega k fèt. Se te yon pinga, se te yon avètisman l te ba ou. Si w pa fè l jan l mande w la, li pral fè l konsa e ou wè l kòmanse ravaje peyi w la deja, anpil. Ou wè l kòmanse ravaje l. E peyi w la predi daprè Labib. Nan Apokalips 18, ou wè l predi pou Babilòn fini nèt, kote l di Babilòn tonbe. Ebyen, w ap wè Bondye kòmanse frape w anpil e se tout mond lan ke l ap boulvèse pou ti peyi sa pou Ayiti. Ebyen ou menm espesyalman ki tèt lan, li voye pale avè w. Se ou menm ki kenbe pèp la an otaj, se ou menm k ap fè chèf ou mete nan peyi an k ap peze souse pèp la, k ap fini a pèp la. Ebyen, se ou menm ankò Bondye pral itilize pou fè moun w ap fè pase pèp la mizè a, li pral fè w pran l, e ou menm, si w pa vin fè sa Bondye mande w fè a, pou li a, pou vin delivre pèp sa a pou li a, ebyen, Sa w konn wè nan peyi w yo poko anyen devan sa Letènèl pral fè w, ou wè l kòmanse. Sa a se avèk. E mwen pale pou tèt la, e se pou tout rès yo. Kanada, Lafrans, kèlkeswa lòt ankò. Ebyen Bondye pale avèk nou. Paske se Jezi k rive, se brase l ap brase lemond, yo pa vle kwè ke se Jezi Kris ki rive. Paske Jezi te di lè l ap vini, pral gen lagè, lagè ap fèt lwen nou, lagè ap fèt pre nou. Anpil lagè, n ap tande lagè, grangou, tribò babò divès kote, tranblemanntè divès kote, e ap gen anpil lagè. Se nan sa nou ye la. Se Bondye k ap brase lemond pou yon sèl koz, pou ti pèp li a ki se pèp ayisyen nan peyi Dayiti. Kominote entènasyonal, m pale ansanm avèk ou. Politisyen yo, e Bondye, mèsenè yo, moun sa yo se konsa yo dwe rele. Mèsenè yo, Bondye voye pale avè nou. Bondye voye di nou sa nou wè k ap pase nou la, se li menm menm k ap fè l. Se li ki fè pèp la fè manifestasyon sa yo. Se li k bay pèp la fòs pou yo rantre lakay nou, gen nan nou menm yo met dife lakay nou, yo fè nou pakèt bagay. Pèp la pran otorite Bondye ba li sou nou, nou pa wè sa? Nou pa wè sa? Malgre sa n ap kenbe tèt avèk pèp la toujou. Lè Bondye wè nou kenbe tèt avèk pèp la toujou twòp. Men li te di sa, m sot li sa nan pasaj la, nan Ezekyèl 12 la, l ap gaye nou tout kote. Kounye a kisa nou wè? Nou wè ke Men moun nou te konsidere kòm zanmi nou an, men l koupe viza nou. Men l pran byen nou. Ebyen, sa lòm fè lòm, Bondye ri sa. Se pa piye n ap fin piye ti pèp la? Se pa peze souse n ap fin peze souse pèp la nèt? Se pa fini n ap fini ak pèp la nèt? Epi n ap anrichi nou, anrichi nou, anrichi nou, anrichi nou? Ebyen, nou panse richès nou yo se te yon etènèl pou nou? Ebyen, Bondye voye di nou richès nou yo pa etènèl pou nou. E kisa nou wè? Nou wè tèlman se Bondye k ap travay, se youn apre lòt, youn apre lòt, youn apre lòt l ap fè l. L ap rive sou Ariel, li kòmanse sou akolit li yo, moun ki ansanm avè l yo, l ap rive sou li, l ap rive sou tout lòt moun ki ansanm avèk li. Jiskaske l derasine tout gouvènman mèsenè sa nèt, Gouvènman san fwa ni lwa sa a, gouvènman san konsyans sa a, gouvènman san manman sa a, gouvènman san kè sa a, san pitye sa a, san pidè sa a, ebyen, l ap fini nèt. Epi w konn sa Letènèl voye te di m pou nou ankò? Li te di m konsa, lè lè a rive gouvènman sa a li pral mete a Jezi Kris la rive, li te di m, mechan yo se pousyè yo pral manje. Ebyen, li montre m sa klè la a. Si l kòmanse derasinen nou, retire tout byen nou te genyen nèt nan men nou, tout sa k t ap fè nou fè lajan yo, li pral, l ap retire yo nan men nou, ebyen, kisa nou pral rete? E sa k pi rèd la, m ap fè nou konn sa, menm lè w wè gwo chèf epi grand pisans lan koupe viza nou, mete nou deyò nan peyi l la, nan peyi sa a nou p ap ka rete tou. To ou ta, Bondye ap mete nou deyò kanmenm! Aprè pou l fè sa l gen pou l fè avèk nou an, ki se pase nou a lenfinitif, nou tout. Mechan, bann mechan! Humm bann malfetè, bann kriminèl, nou mechan twòp hein, nou pa konn doulè malere menm, nou pa konn doulè san azil yo menm, nou pa konn sak rele grangou menm, men mwen menm mwen konn tout, e se sak fèm ka pale avèk nou, mwen konn tout. Ebyen jou a rive pou nou menm. Bondye ap avili nou aklè. Nou te panse satan ki te ba nou tout pouvwa sa, nou panse renmen li te renmen nou. E konsa satan ye. Lè l fin ba w pouvwa, aprè l ap imilye w, l ap nye w. Si prezidan Jovenel Moïse li te fè l sa, ki te fèk antre nan politik, e nou menm ki ansyen ansyen. Se fini nou pral fini. Sa se katriyèm nan. Eskize se senkyèm, wi katriyèm nan, politisyen yo, m pale avèk nou. Tout nèt! Tout nèt! E ou konn sa m ap di nou? Mwen priye, mwen, lakay mwen, mwen fè priyè 3 fwa le jou. Maten, midi, swa. Rarman ou wè ke sa rive m pa fè l tou le 3 fwa. Politisyen yo, chak moman m ap priye, non nou nan bouch mwen. Mwen leve non nou nan bouch mwen devan Letènèl. M ap site non nou menm pou m fè nou konnen m pa pè nou, paske Letènèl dèzame avèk nou. Premye, Mesye Ariel Henry. M pa ka rele moun sa premye minis, paske non minis se yon gwo non. Li ekri nan Bib lan. Li soti de, nan, li soti nan Bondye. Women chapit 13. Li di tous les ministres, tous les magistrats sont des ministres de Dieu. Sa vle di yon minis, se yon majistra. Sa vle di yon premye minis, se gran, pli gran majistra ki gen nan yon peyi. Hein? Premye minis, se premye majistra ki gen nan yon peyi. M pa ka rele mesye sa, minis. M ap rele w mesye Ariel Henry. Ebyen moun sa yo chak jou yo nan bouch mwen. Mesye Ariel Henry, André Michel, Joseph Lambert, Youri Latortue, Ricard Pierre, Edmond Supplice, Beauzile, Rony Colin, Don Kato, Jacques Sauveur Jean, Aristide, Martelly, Martine Moïse, Moïse Jean Charles, Jean Baptiste Chavannes, Magalie Habitant, Morin, paske si nou, mwen site l tou menm, konnen ke nou pral banm repon, nou pral, nou pral reponn mwen wi. Mwen site l, sa k fè m site l, paske si l te gen Bondye nan li pandan l ap toujou ap pase mizik evanjelik, l ap li sòm nan, li konn madanm sa, fò l ta mande kot madanm sa. Pandan l ap motive popilasyon pou y al mouri, tout tan pou al mouri nan manifestasyon, jèn malere ki konnen se sa k ka sove lavi yo a, fò l ta rele madanm sa a. Kote sè Lora? Sè Lora, vin pale, vin di yon bagay avèk pèp la. Èske Bondye pa di w yon bagay ak pèp la? Enben, m site tout non sa yo bay Bondye nan priyè m chak jou lè m ap fè priyè lakay mwen. Nan jèn yo ankò se pa pale. Mwen kòmanse fè jèn depi janvye jiska kounye an. 3 jou jèn san, 3 jou 3 nwit san bwè san manje, 4 jou 4 nwit san bwè san manje. Mwen kòmanse. Mwen kòmanse fè jèn. Ebyen, pou peyi a, pou delivrans peyi a, m site non nou. E lapriyè m monte ale jis kot Papa Bondye ye a. L ale. L ale. Paske se sa l di sa mwen. Se sa l di, priye san sès. Li di nan tout priyè ak siplikasyon, remèt bezwen nou yo bay Bondye. Mwen fè l. Paske nou mechan twòp. Hein? Nou konnen politik, se politik ki ka fè yon bagay. Peyi a, e m depi 2020 Bondye voye m di prezidan Jovenel Moïse politik ap fini nan peyi a. Enben moman an rive politik fini nèt nan peyi a. Pou politik fini nan peyi a. Mwen pale avèk nou, nou tout politisyen yo. Ni sa m lonmen non, ni sa m pa lonmen non. Paske se pa sèl nou k gen, nou menm nou se tèt. Se pa sèlman nou k gen kòm politisyen. Enben Bondye pral jije nou. Bondye kòmanse jije nou e l ap kontinye jije nou paske nou fè pèp la twòp mal. Nou fè pèp la twòp mal. Radyo nou pa pou malere, gen radyo, radyo nou pa pou malere. Radyo nou se pou moun ki pa menm konnen Bondye menm. Se pou moun k ap pale zafè pa yo ki sot nan ide pa yo, panse pa yo. Men pa nan Bondye, nan ide Bondye, nan panse Bondye. Mwen pale avè nou politisyen. Sa se senkyèm. Sizyèm pwomès Bondye sou lavi m. Ok. Tout moun konnen ke ane pase 2021, aprè lanmò prezidan, prezidan Jovenel Moïse te mouri 7 jiyè 2021, mwen menm Bondye kòmanse ban m pote mesaj depi 4 out pou sa ki gen pou rive Ayiti. Li te predi yon pwomès sou tèt mwen epi l te di m pou m lage l. Pwomès la ki sa l te ye? Pwomès la se ke Bondye revele, te revele m aprè prezidan Jovenel Moïse, aprè prezidan Jovenel Moïse mouri, p ap gen lòt prezidan k ap vin monte sou pouvwa sa ankò ke yon moun Bondye. Sa vle di yon prezidan k pou gen se yon prezidan ak Jezi Kris. Ak Jezi Kris. Ebyen, Bondye revele m mwen menm depi 2017, li pa t janm kite m di sa, men aprè lanmò a, li te di m, lè m ta vle di sa, lè m kòmanse pibliye sa, li di m non. Aprè lanmò a, li di m mèt pibliye sa. Nou konnen m te di se mwen menm. Kòm ti David. Paske aprè sa, Sayil pa t obeyi Bondye, Bondye te ranplase l pa David. Men Bondye se li ki te chwazi Jovenel pou te vin dirije peyi an, li pa swiv lòd Bondye, Bondye pran l, ebyen Bondye pral ranplase l pa yon ti David fanm. Mwen te di nou, se mwen menm, Marie Sony Laura Senatus. Nou tout te leve kont mwen, ni pèp ayisyen, ni politisyen, tout nèt, nou tout nèt. Nou ban m tout non. Nou di m pa fè etid. Nou di m pa gen konesans imèn. Nou di m pa fè klas. Nou di m, nou ban m tout non. M pa soti nan gran fanmi. M pa gen lajan. Hein? Kijan m pral pase, kote m pral pase, sa p ap janm fèt. Nou di m fou. Nou di se fab. Nou gen nan jounalis yo tou ki di sa. Ki di se fab m ap bay, m ap pale. Fab. Nou ban m tout non. Nou imilye m, nou iwonize m. Menm nan sektè evanjelik lan, sektè pwotestantis lan, menm yo menm, yo pale m mal. Bon, yo di yo te kwè nan mwen aprè lanmò prezidan paske m te anonse l, li fèt vre. Men kon m vin di m pral prezidan, yo di yo pa kwè nan mwen ankò. Tout moun vire do ban mwen. Kòm yo te vire do bay Jezi. Men, Senyè a pa janm sèvi nan foul. Li pa janm aji Ki pa janm aji nan foul. Paske Bondye pa pran plezi nan kantite, se nan kalite l pran plezi. Nan kalite l aji. Ebyen pou nou menm nou konnen ke mwen di yon bagay men se yon pawòl fab. Nou konnen ke se lage m lage sa paske m pa janm pale non. E pa mwen k ap fè. Si mwen menm kote m te ka vin pran pouvwa nan yon peyi konsa, nan yon peyi dyab konsa, nan yon peyi mèsenè konsa, nan yon peyi politik konsa e mwen m pa politisyèn. Hein? Kote m te kapab vin fè yon bagay konsa? Se pa mwen k ap aji, se Bondye k ap aji. Ebyen mwen m te rete nan silans mwen pou m lapriyè, pou m jene, pou m jene, pou m jene, pou m jene, pou m lamante nan pye Bondye, pou m remèt kòz m bay Bondye sa l mande m, pou m konsakre m ak Bondye. Hein? Pou m konsakre m ak Bondye, paske sa m pral fè a, travay mwen pral fè a, li pa yon travay piti. E m pa konn abitye fè l deja. E m pa etidye pou sa. E m pa etidye pou sa. Etid mwen se nan Bib lan. Etid mwen se nan Bondye. M pa etidye pou sa. Letènèl dèzame pral aji pou mwen, ebyen, si m pa rete nan lapriyè, mechan yo pa t ap fini avè m deja? Ou pa wè gen nan moun satanik yo k ap pote de, m pa ka di pwofesi, paske pwofesi vyen, e Labib di pwofesi vyen de Dye. K ap pote pawòl yo pou mèt yo. Ebyen, sa yo di a fèt vre. Ebyen ou pa wè yo rele yo, paske mwen menm yo pat rele m, ebyen yap mande poukisa yo pa rele m. Kòman pou yo fè rele m nan? M nan konfyolo a moun? Hein? M nan konfyolo a moun? Nan melanj? Non, yo pa ka rele m. Yo pa ka rele m, yo pa gen nul dwa pou yo rele m. Se sa m di, se Letènèl ki voye m di l. Ebyen sa yo fè a, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la? Moyiz, nan tan Moyiz lan l te fèt wi tou. Chak fwa Moyiz vin devan Farawon, li pot mesaj devan Farawon, epi Bondye fè l fè yon mirak pou fè Farawon ka tande, olye Farawon tande se mirak li fè tou. Ebyen piske Jezi pral rive, jounen jodi a Bondye voye yon pwofèt, yon pwofetès li, yon sèvant li vin pote mesaj diven pou Ayisyen. Vrè mesaj. Ebyen gen de pitit Satan, sèvitè Satan, ebyen Satan bay mesaj tou, epi l fè sa l di yo parèt aklè pou moun ka kwè nan yo. Men se yo k ap wont paske se yo k ap sèvi Satan. Se yo pou yo rele paske se yo k ap sèvi Satan. Men mwen menm m p ap sèvi Satan, m pa konn anyen, m pa nan anyen, se Bondye pale avè m, Bondye chwazi m pou m sèvi l, mwen swiv li, mwen obeyi l, epi se konsa, ebyen, l ap sèvi avè m. L ap sèvi avè m, l ap pase ansanm avè m. Ebyen, pwomès la ki sa l ye? Se pwomès ke m te di Bondye se mwen l chwazi pou ranplase prezidan Jovenel Moïse pou vin prezidan Dayiti. Men m te toujou ap pale, pouvwa sa se yon gouvènman, sa se yon gouvènman wayal ke l ap ye. Lè yon gouvènman se yon gouvènman wayal, sa vle di moun k ap an tèt la, chèf sa se wa oubyen rèn. Si se yon gason se wa l ap ye, si se yon gason se wa, si se yon fi se rèn. Bon mwen, m ap retounen di l ankò, Bondye kite m di prezidant Dayiti, paske sistèm sa la depi lè nou fin soti anba esklavaj, alepòk tan fransè yo, lè fransè yo t ap kolonize nou, Ebyen, se sa ki vini depite, senatè, prezidan. Men sistèm sa pral fini. Piske sistèm sa pral fini, se gouvènman wayal ki pral vini, se Jezi k pral renye, paske kiyès ki t ap gouvène la dan lemond, se te Satan ledyab. Ebyen, lè Satan ledyab pouvwa l fini, li pral mare, ebyen Jezi li menm se li k pral gouvène lemond, spesyalman Ayiti se la santral gouvènans lan ap ye. Wayom Bondye an se la l ap ye, men avan gou di wayom nan se la l ap ye. Ki moun k ap gouvène Ayiti se Jezi Kris. Men w p ap wè l, men l ap gen yon reprezantan. Enben se la sè Marie Sony Laura Senatus. M te di nou sa. Pou Pou nou menm, se manti m ap bay, mwen twò pòv, mwen pa gen konesans, mwen pa konn li, mwen pa fè etid, mwen pa fè klas, mwen pa pwofesyonèl, mwen pa kapab. Men nou pral sezi wè sa. Depi plis de 200 zan, yon peyi pran endepandans, sa vle di li libere anba bòt blan. Li soti anba esklavaj. Hein? Li pran endepandans li, poutan li te toujou esklav. Pèp sa te toujou esklav. Pèp sa te toujou anba esklavaj. Yo pran endepandans, chèn demare nan pye, chèn demare nan men. Men mantal yo, moral yo, toujou an esklavaj. Pase depi blan ap ba w lòd, depi blan ap kòmande w, depi blan ap di w men sa pou w fè, depi blan ap mennen w, ebyen ou anba esklavaj. Ou se yon kolonize, ou anba kolonizatè. Nan tan Desalin nan, se te fransè, se te anba bòt fransè nwa yo te ye. Men nan tan kounye a, se anba bòt ameriken ke nou ye. Se li k ap kolonize nou. Hein? Ebyen, lè a rive pou nou pran endepandans tout bon an. Lè a rive pou nou libere tout bon an. Lè a rive pou nou revolisyone tout, pou nou oubyen revòlte tout bon an kont esklavaj. Lè a rive, pa gen jou ankò, pa gen tan ankò. Ebyen, pwomès Bondye te predi sou lavi m nan l pral fèt. Ameriken, Fransè, Kanadyen, men sa madanm sa di w. Bondye te di l li pral prezidan Dayiti, ebyen lè a rive. Lè a rive, pa gen jou ankò, pa gen tan ankò, lè a rive, sa pral fèt. Paske sa m di yo, lè m di yo, se pa mwen k di yo. Si m te nan yon emisyon ane pase, nan yon radyo tele, mwen te di konsa, si 2022 pase m pa prezidan Dayiti, m prè pou m mouri. Mwen toujou kenbe l la. Bondye pap kite m wont. Pitit Bondye poko janm wont. Chantè a di poko janm gen moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye, pou l sòti wont. Pitit Bondye pa konn wont. Ok? Pitit Bondye pa konn wont. Lè a rive pou Ayiti libere. Lè a rive pou Ayiti soti anba esklavaj. Lè a rive pou Ayiti sove, Ayiti pap peri. Ayiti pap fini. Ayiti pral libere avèk fanm sa. Lè pa m nan pral rive. Lè pa m nan pral rive, tande, enstans entènas, kominote entènasyonal la. Lè pa m nan pral rive. Bondye voye di w sa. Pa gen jou ankò, pa gen tan ankò. Pwomès Bondye gen sou lavi m nan. Ameriken, se pa ou menm non ki pral mete m prezidan Dayiti. Kanadyen, se pa ou menm non ki pral mete m prezidan Dayiti. Fransè, se pa ou menm non ki pral mete m prezidan Dayiti. Men se Letènèl dèzame. Li pral aji ak gwo ponyèt, a men fòt e a bra zetandi. Li pral aji. Se Letènèl dèzame. Tout sa l ap fè yo, l ap itilize nou la pou l fè yo, l ap itilize bandi yo, l ap itilize polisye. Se li menm k ap pase yo lòd. Se li menm k ap di polisye yo men sa pou yo fè paske li pral fini avèk lapolis an Ayiti oubyen enstitisyon polisyè la an Ayiti, li pral fini avèk li. Bandi yo, li pral fini avèk nou. Sòm 96 di sa. Zam nou yo pral pa vle di anyen. Zam nou yo pral san sans, yo pral bloke. Nou pral pa gen pouvwa ankò, tout sa nap fè yo bandi yo se Bondye ki kite nou fèl poul ka delivre Ayiti, men nou pral rive yon moman nou pap kapab fè yo ankò, ni polisye yo nou pap ka touye moun ankò, bandi yo nou pap ka touye moun ankò, ameriken pap gen pouvwa sou Ayiti ankò, eta la Frans pap gen pouvwa sou Ayiti ankò. Kanada pap gen pouvwa sou Ayiti ankò. Kèlkeswa lòt nasyon ki ta panse se de fason negativ y ap vin ann Ayiti, Bondye pap ba yo chans, Bondye pap ba yo pouvwa sa ankò, pouvwa yo fini. Ok, lè pa m nan rive mwen menm, mwen menm mwen di nou lè pa m nan rive. Pèp ayisyen mwen menm mwen di nou lè pa m nan rive. Jou pa m nan rive Bondye pral mete m e m pral bay chat peyi an pou nou, nou pral deklare l. M pral delivre l pou nou tande l. Kòman Bondye pral dirije peyi sa a. Jou a rive. Pa gen jou ankò, pa gen tan ankò. Nou tande? Sa se pwomès Bondye te gen sou lavi m nan. M gentan sou 6. M gentan sou 6 la. M pale a pèp la. M pale a mesye Ariel Henry. M pale avèk kominote entènasyonal la. M pale avèk politisyen mèsenè yo. M pale, oh, mwen gen yonn mwen te rate, ki se pwofèt yo. Avan chat la, fò m fon pale ak pwofèt yo. Pwofèt k ap pote mesaj yo. Pwofèt k ap pote mesaj yo, men sa Letènèl voye di nou. Sispann bay manti sou non Bondye. Sispann fè vizyon nou di nou fè epi nou pa fè vre. Sispann. Nou tonbe ap di peyi pral kraze, peyi pral inonde. Nou di Ariel pral mouri. Ni pwofèt satan yo, masonlòj yo, ni pwofèt ki pran non Bondye yo, sou non Bondye yo. Bondye voye, k ap di, bon genyen ki menm di Ariel Henry pral mouri, yo ale nan simityè, yo al mande bawon pou touye Ariel. Non! Mwen voye di nou konsa ke vodouyizan yo, se pa bawon k pral touye Ariel, se Bondye menm ki pral pran l. Se pa bawon k pral touye Ariel. Tande! Pwofèt yo sispann bay manti sou non Bondye. Sispann fè vizyon n ap di nou fè, nou pa fè vre. Bondye pral jije nou tout pwofèt yo. Bondye pral mete nou deyò nan peyi a klè. K ap di dlo pral anvayi peyi a, se pa vre. Genyen ki di dlo ap anvayi an me. Genyen ki menm di fen ane a la dlo ap anvayi. Dlo ap anvayi peyi a, sa vle di peyi a pral inonde nèt. Mwen gen mesaj sa depi 2010 wi. Letènèl di m non e pa kounye an y ap fèt. Letènèl di m y ap fèt, se lè y ap fèt se lòske peyi a fin libere, fin an repo pandan yon nonb de tan. Lè mwen menm Marie Sony Laura Senatus fin entwonize, M a di konbyen ane peyi a pral fè an repo avèk Letènèl, avèk Jezi Kris Wa dè wa. Tande? Ebyen se aprè malè sa yo, nonb dane sa yo, nonb dane dous sa yo, nonb dane an pè, an repo sa yo, se lè sa 5 malè sa yo va tonbe pou efase, pou retire tout rès mechan yo nèt. Ap rete sèlman rès pèp Bondye an pou le wayòm de Dye, le wayòm milenè. Tande? Tout sa nap di yo se manti, afè nou di Bondye pral kraze Ayiti nèt, Ayiti pap peri o non de Jezi, Ayiti pap peri, Ayiti pap fini, Ayiti pap delivre, sa mechan yo pa vle wè a se li ya wè, yo mechan, satan le dyab li met nan li voye nou bay vye vizyon, fo vizyon pou fè pèp la twouble anba tout mizè sa, tray sa lap pase a, pou fè pèp la konnen ke peyi a pral fini, pral inonde, an depi de tray sa pèp la ap pase, se manti! Laura Marie Sony di nou sa se manti se Ayiti ki pral delivre. Bondye pral fè yon pi gwo ravaj la avèk mechan yo la epi poum peyi a kanpe l libere. Li libere. Li libere. Tande? Se manti nou menm k ap fè vizyon yo. M pap site m ap site non youn menm. Kanta pou Beatrice la menm, ou gen gwo gwo chatiman anba men Bondye. Letènèl pral vanje w sevèman. Ban m di w sa w fè w tèlman pa bon. Ou tèlman mechant avèk tèt ou, ou ale pou jwenn mwayen pandan lòk la, ou ale ou mande pèp ayisyen pou ba w èd pou achte de pwodui pou pote nan lopital pou al ede moun yo ki pa ka jwenn swen paske doktè yo kanpe, epi lè w fin achte pwodui yo ou montre yo sou rezo sosyo, epi lè w fin achte pwodui yo ou jwenn mwayen pou fè pèp la konnen Bondye voye di yo kite a Pòtoprens, kite Pòtoprens paske gwo inondasyon pral fèt, pwodui yo, Letènèl di w kite yo pou koule inondasyon an. Mechant. Si mwen m ta fè yon bagay konsa, se pou Bondye ta tiye m menm kote a. Hein, mechant ou ye. W ap fè manti sou non Bondye. Poukisa w pa t al bay yo nan lopital la? E pa t pou sa w te pran yo? Menm si w ta jwenn yon vwa ki ta di w kite bagay yo, se pou w ta kouri dèyè vwa sa a. Epi pèp la, epi w ap pran pòz di yo se sa w konn fè. Epi w ranmase lajan nan men pèp, ou ranmase lajan, ou ranmase lajan, ou ranmase lajan, ou achte pil bagay, epi w pa bay anyen, epi w ap vin di Bondye di w. Epi w ap pral peri avèk bagay sa yo ke w, sa ke w fè sou non pèp la, sou non malere yo, mizerab yo ki nan lopital la. Jezi de Nazarèt pral pran swen pèp li, tande, Ezekyèl chapit 34, li di se li ki pral panse geri malad pèp la, se li ki pral geri plè yo, se li ki pral panse yo, se li ki pral pran swen yo. Ezekyèl chapit 12 la, si w al ladan w ap di maladi, nan menm, nan Ezayi chapit 31, 32, 33, w ap wè kote Bondye di li pral voye yon wa pou delivre peyi a. li di w konsa ke pèp lan p ap, lè pèp la, ou p ap tande move maladi nan peyi a ankò. Si varisita gon maladi, Bondye ap gentan geri pèp li, tande. Mechant. Bondye ap jije nou tout k ap pote fo mesaj paske nou wè peyi a konsa nou konnen peyi a ap fini. Peyi a p ap fini, peyi a p ap peri, peyi a ap delivre ak Jezi. O non de Jezi. Mwen pa vle fè live lan twò long pou l ka ale. Se sa k fè m pa ka, m pa kontinye. Men sa sifi pou soulaje pèp la. Sa sifi pou pote yon soulajman, pou bay pèp la yon ti souf, pou fè pèp la santi ke gon delivrans ki pre pou Ayiti. Sèl sa ke m rete, se chat la ke m pral li. M pral li chat lan. Pwogram pou peyi Dayiti, plan kòman peyi Dayiti pral fonksyone, devlòpman, kòman peyi Dayiti pral devlope, kòman l pral dirije. Kisa k pral chanje? Kisa k ap rete nan peyi an? Kòman tout bagay pral ye? Mwen swete ke pèp la ou tande tout mesaj yo. Mwen swete ou pran san w pou kapab tande. M pa pale fasil, men lè m pale, se pa mwen k pale, se Lesenyè k pale nan mwen menm. Mwen pral kòmanse avèk chat la. Mwen espere ke m ap kapab wè l byen. Jis avan ke mwen li chat lan, mwen gen yon pasaj biblik ke pou m li avèk chat lan, ki mache avèk chat lan. Se nan Ezayi chapit Ezayi chapit 4. Ezayi chapit 4. Eskize, Miche chapit 4. Miche chapit 4. Fòk mwen li pasaj sa a avan menm ke pou mwen kapab li chapit. Miche chapit 4. Eskize mwen. Ok. Men sa, men kisa Bondye pral fè. Chat lan, li pa vyen de mwen. Sa vle di se pa mwen menm ki jis ki deside prepare l lage l. Se Bondye k ban mwen l e nou pral wè ki kote l soti. Lè Bondye t ap ban m chat lan, se te nan yon mòn mwen konn al priye, yon lye de priyè kote l konn voye m al priye jene, se la l te voye m fè 3 jou jèn. Lè m rive, m te panse se 3 jou, premye jou a li vin montre m se 4 jou. E mwen konfime se 4 jou, sou katriyèm jou a, 4 jou 4 nwit, san bwè, san manje. E mwen konfime ke se 4 jou vre, m rete nan katriyèm jou a, epi m fè yon sè pote yon kaye pou mwen, epi pandan ke kaye an vini, epi sou katriyèm jou an, M pa t kapab priye anyen, se kouche sèlman, epi oubyen chita, epi se konsa l ap dikte m chat la. L ap dikte m chat la, l ap di men kisa, men kisa, men kijan, men kijan peyi a pral dirije. Ebyen, m ap li pasaj lan ki ale avèk chat lan avan, apre sa m ap li chat la. Senyè a pral gouvène sou tout latè. Yon jou gen pou rive, yon jou gen pou rive, lè sa a, mòn kote tanp la ye a va pi wo pase tout lòt mòn yo. L ap kanpe byen wo nan mitan mòn yo. Moun va sòti an kantite, moun va sòti an kantite vin sou li. Anpil moun lòt nasyon va vini, y a di: Ann ale sou mòn Senyè a. Ann ale nan tanp Bondye pèp Izrayèl la. L ap montre nou jan li vle nou viv la. Konsa, n a mache nan chemen l a montre nou an. Seyè a rete sou mòn Siyon an, li bay lòd li. Nou sonje m di, se nan yon mòn li te voye m al jene lè l ban mwen li. Senyè a rete sou mòn Siyon, li bay lòd li. Senyè a rete lavil Jerizalèm, l ap pale avèk pèp li. Men m ap pale avèk nou jodi a. Se pa mwen menm k ap pale, se Letènèl. Sa vle di, se sa l te ban m nan mòn nan, se li menm ke mwen menm, mwen pral delivre ba nou la. L ap regle kont nasyon yo gen youn ak lòt. L ap sèvi yo jij. L ap sèvi jij gwo peyi ki byen lwen. Ou wè, sa vle di tout sa k ap fèt nan lemonn lan se Bondye. Ou wè l di w se li k ap sèvi jij gwo peyi ki byen lwen. Ebyen tout sa k ap fèt, kèlkeswa ou wè lagè, kèlkeswa kote ou wè l se Bondye. Y ap pran mato, y ap fè zam yo tounen zouti pou travay tè. Nou tande pèp la? Y ap pran mato pou fè zam yo tounen zouti pou travay tè. Sa vle di, mato ki te konn itilize pou fè zam, yo pral itilize pou travay tè pito. Oke? Se sa montre w ke afè zam p ap pral fini. Y ap fè nepe yo tounen sèpèt. Nasyon yo p ap fè lagè youn ak lòt ankò. Sa vle di gen peyi ki sèvi ak epe jiskaprezan petèt. Ebyen, li di w epe yo, y ap pran yo, y ap fè yo tounen zouti pou travay tè. Pa egzanp, digo. Oke? Sa vle di tout sa k te konn itilize pou fè kòm zam pou tiye, ebyen se tè yo pral travay. Yo p ap janm fè lagè ankò. M vle fè yon ti pale avèk Poutine. Eskize. Prezidan Poutine. Li di, lè Bondye vin sèvi jij pou nasyon lwenten yo, li di, yo p ap janm fè lagè ankò. Tout moun va viv ak kè poze. Sa vle di, pral rive yon moman, lagè ap fini dan lemonn. Oke? Se Jezi de Nazarèt menm ki pral fè sa. Tout moun va viv ak kè poze anba tonèl rezen yo, anba pye fig frans yo. Sa vle di, ou konn kisa sa vle di? Lè Bondye fin bay lòd li, epi l pale ak pèp la, tout sa l di, se li petèt k pral met an aplikasyon, ebyen pèp la pral ka dòmi anba pye bwa, anba pye fig frans, anba pye rezen, yo p ap pè. Pa egzanp, menm si moun nan pa gen kay, li anba yon pye bwa, l p ap gen pwoblèm, paske Satan p ap la ankò pou pèsekite l. Oke? Li di, pèsonn p ap chache yo kont ankò. P ap chache yo kont. Eskize, pèsonn p ap chache yo kont. Sa vle di, pèp Bondye a, wi, lè Bondye vin ba yo repo total, etènèl, nasyon ki nan kat kwen mond lan k ap pèsekite pèp Bondye a, yo p ap pèsekite l ankò. Bondye p ap ba yo pouvwa ankò. Pandan tan sa, m ap tou fè yon ti pale avèk chèf dominiken an. Sa w ap fè pèp la pase la a, Bondye kite w fè sa paske jou pèp la rive, w ap fè pèp la pase twòp tray. Bon, kounye a w vin tèlman dechennen, kounye a w di, ou vin bay yon lòt dekrè. Rèd mare! W ap bwote pèp ayisyen pil pa pil, voye vini lakay yo avèk ti pakèt nan men yo. Bon, m sot li l nan Ezekyèl 12, se pwofesi a di sa, fòk sa fèt. Yo pral tounen lakay yo, Bondye pral mande pou yo tounen lakay yo. Men ou menm, chèf dominiken an, prezidan Dominikani an, Bondye ape pral ba w repons. E pa dat n ap fè pèp ayisyen pase mizè, nou menm peyi vwazen. Se pa dat n ap fè pèp ayisyen peyi pase mizè. Men, nan moman sa n vin fè l pase mizè pi rèd. Jodi a m ap gade yon videyo yo voye ban mwen, kote ke pèp la ap desann soti nan yon bagay ke yo pran yo. Ata granmoun, nou pa gen pitye menm pou granmoun. Nou pa gen pitye menm pou granmoun. Ebyen, nou pral peye. Nou pral peye. Na va sezi lè na wè kòman ti peyi sa a pral, ki ap imilye devan nou an, kòman li pral, kòman nou menm ki bò kote l la, kòman l pral ye devan nou, nou menm Dominiken. Oke? E, men sa l di, sa se pawòl ki soti nan bouch Senyè. Lè Bondye vin delivre pèp la konsa ak Jezikri, paske se Jezi Kris ki pral gouvène tout peyi an, li di w chak nasyon va viv daprè lòd Bondye pa yo, ba yo. Men nou menm, n ap viv daprè lòd Senyè Bondye nou an pou tout tan tout tan. Ou konn kòman lòt nasyon yo pral ye? Lòt nasyon ap toujou konnen y ap toujou sèvi lòt dye yo. Dye y ap sèvi yo, dye y ap sèvi yo koz antre vin nan peyi Dayiti, vin fè pèp la fini konsa, y ap toujou sèvi yo, men se konsa yo pral fini tou. Men, pawòl la di nou menm pèp Bondye a, n ap sèvi Senyè nou an, Bondye nou an pou tout tan tout tan. Ebyen, men pwofesi ki pral akonpli la, Jezi de Nazarèt ki pral gouvène tout latè, santral la se Ayiti. Kote Jerizalèm espirityèl lan va ye a, se Ayiti. Se Ayiti. Ayiti pral sant lemonn. Ti peyi sa k ap pase tray la, li pral sou tèt tout nasyon nèt, li pral premye peyi di mond. Li gen yon nonb dane ke li pral fè an pè, epi aprè sa, pou Bondye lage malè yo, pou l efase tout mechan yo, epi rès sa l ap sove yo pral viv 1000 an avèk Jezi de Nazarèt sou tè a, kote tè Bondye a pral transfòme. Ban m men chan. Ok. M espere ke m ap wè, ke mwen kapab li li. Ok, ap kòmanse. Jan m te di nou an, se sa, se fason Bondye ban m, kòman peyi a pral dirije. Charte de loi pour la nouvelle Haïti. M sot li. Le Seigneur gouvernera toute la terre, spécialement celle d'Haïti. Michée, chapitre 4, verset 1 à 9. Ok? M ap kòmanse avèk legliz, kòman legliz pral dirije. La restauration de l'église. Ok. La restauration de l'église. L'église de Jésus-Christ sera restaurée. Article 1 ke m sot li. Wow. M ap rekòmanse, eskize. Li vrèman, zye m on ti jan pa twò, m pa twò byen wè nan zye an. E m ap eskize nou. M ta sipoze li l, m ta sipoze li l nan laptop, men laptop lan dichaj. E ke mwen vrèman p ap kapab li l nan telefòn nan. M ap ranvwaye chat lan. E mwen panse ke demen si Dye ve, m ap li chat lan. Demen si Dye ve, m ap li chat lan. Paske pou m kapab chaje laptop lan. Epi pou ke mwen kapab li l, paske se nan telefòn ke mwen ta pral li l, mwen vrèman pa ka byen wè, e l anpil, l anpil, l ap vrèman difisil pou mwen. M eskize nou anpil, paske chat lan li enpòtan. Mwen kwè ke demen si Dye ve, m ap tounen pou chat lan, o non de Jezi de Nazarèt. M ap tounen. Li menm tout e mesaj lan, se li ki pi enpòtan. Men, Demen, si Dye ve, m ap fè yon lòt live pou ke mwen kapab li l nan laptop lan, paske mwen pa twò byen wè nan zye, li vrèman difisil pou mwen pou mwen li l nan telefòn nan. Mwen eskize nou, popilasyon ayisyèn nan. Alò pou jodi a, mwen di nou tout mèsi ki t ap tande mwen. Mwen di nou tout, Bondye beni nou, pèp ayisyen an. Mwen renmen.